M ap jis fè ti pale sa avèk nou. M p ap rete anpil non. Donk, pou m te jis raple nou, kote nou pral gade foto sa la. Kote ke w ap wè yon mesye ki kanpe avèk yon soulye chire nan pye goch e yon soulye nèf ki se nan pye dwat. Sa fè yon diferans. E m te jis itilize ti foto sa a pou m raple nou ke lavi pa anyen. Lavi pa anyen. Ou menm ki se malere, ou menm k ap viv, ki gen mwayen, ki gen posiblite pou fè, e ki pa vle ede yon lòt. Donk, m panse sa fòm mayè. Panse ak sa e reflechi ak sa. Se sa k lavi, se sa k fè Bondye te kreye mal e l te kreye byen. Ap toujou gen mal e ap toujou gen moun ki fè byen nan mond lan. Donk, m panse sa kapab antre nan panse nou chak la k ap gade videyo sa. E sa fè nou panse yon lòt bagay, yon lòt vizyon, yon lòt rèv de mantalite. Ou menm ki te reve gran, ou menm ki te reve rete stil dòmi nan geto atè a. Donk, m panse, sa ke ou menm ki nan geto a, se menm moun nan nou tout ye. Ok? Ni sa k genyen an, ni sa k pa genyen an, nou tout se menm. Kit ou te nwa, kit ou te wouj, nou tout se menm. Ok? Paske Bondye te kreye yon sèl moun. Donk, m panse, lè Bondye ta kreye nou, li te ba nou ti bout souf la. San li menm ou pa ka viv. E ti bout souf sa ki panse ou menm ou plis ke yon lòt. Pa met sa nan tèt ou. Bondye wè ou. Donk, m panse, ou kapab reflechi. Ok, nou chak la, k ap gade videyo a. Lavi pa anyen. Pran prekosyon de tèt ou. Viv jan w kapab. Pa wè sa genyen pou al dèyè genyen tou. Pa wè sa fè pou al dèyè fè tou. Avan w fè e avan w chache genyen, poze tèt ou kesyon. Kòman lòt la te fè genyen? Donk, m panse, jounen jodi a, ou menm ki nan geto, ou menm k ap mache sal, ou menm k ap mache ak yon bagay chire nan pye w, ou vo anpil bagay. M panse se pòt ou poko jwenn pou ke ou menm ou fè sa w gen pou fè a. Donk, m panse, ou vo anpil bagay, ou vo plis ke lò nan lavi Bondye. Bondye pa janm jije moun. Bondye pa janm jije moun pou yon lòt. Bondye jije nou tout. Se yon sèl, se menm bagay la nou ye. Donk, m panse, chanjman fò n kòmanse. Se nan mantalite nou n ap jwenn chanjman an. Pou m fè yon ti pase de sa, se pou m montre nou menm kòman ke nou menm jounen jodi a, kòman ke nou mete Ayiti. E Ayiti, nou wè n ap depafini an, se Ayiti pa w la, se Ayiti pa m nan, se Ayiti pa yon lòt la, se Ayiti pa nou tout la. Non, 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 peyi a p ap ka rete konsa. E l gen pou l vin gran. Jou peyi a ap gran, m panse nou tout gen pou nou wè l e nou tout gen pou nou preche laverite de jan peyi nou vin ye. Se mank de koyensidans, se mank de tèt ansanm nou pa genyen. Men nou tout se menm. Nou tout se frè ak sè, menm san nou ye. Depi se Ayisyen w ye, nou tout se menm bagay. Kit ou te dyaspora, kit ou pa t dyaspora. W ap wè Ayisyen ki lòt kote, Chili, Brezil, Lachin. W ap wè kote w te ye a, nou konekte ansanm. Nou tout se menm. Donk, m panse yon jou n ap rive gran. Ou menm k ap gade videyo sa, rele frè w la, kèlkeswa kote l ye a, fè ti refleksyon de peyi w jounen jodi a. Peyi nou dwat e goch jounen jodi a. Menm frè parèy ou ap tiye w pou kisa, pou sa w posede. Menm frè parèy ou ap tiye w paske ou menm ou arive pi lwen ke li. Donk, fò nou kòmanse tire sa nan tèt nou. Li lè li tan pou ke nou menm nou gen lòt pòt ki ouvri pou ke n ale Ayiti. Pou nou fè bèl. E menm jan ke jounen jodi a, n ap gade tout ti mesye k ap fè bèl live pou yo ranmase kòb. Se menm jou, gon jou k ap rive, nou gen pou nou met tèt ansanm, pou nou fè yon live pou Ayiti. Pou ke kòb sa li menm, pou ke yo pa ba l palmantè yo. Pou ke kòb sa li menm, pou nou konekte tout sa ki manke Ayiti yo. Pou ke nou menm nou travay kòb sa. Ou konprann? E m panse nou tout atis yo. Sa ki atis, sa ki pa atis, sa ki nan dyaspora, sa k ka bay, kèlkeswa sa w genyen, 1 dola, 2 dola, 10 dola, 5 dola, whatever sa w te genyen, l ap ede kanmenm. Bagay piti pa chich. Ou konprann sa m ap di w? Nou tout se menm nou ye. Al fè yon ti gade videyo a ankò. Gade pou wè byen. M tèlman renmen foto a. M jis adikte avèk sa ke m ap panse a, sa ke m ap wè a, kèt, sa ke m ap wè a. Donk lavi a pa anyen frè m. Nou tout pral yon sèl kote, anba tè cho a. Kit ou te gen milyon, kit ou te wo, kit ou te ba, devan Bondye ou pa anyen. Ok frè m. Donk, gade ti videyo sa, mande ou menm ou ka gen anpil refleksyon de sa m di a. Ok. M pa pale ak pèsonn, men m jis jije de jan ke m wè nou menm n ap viv, nou menm Ayisyen, len rayi lòt pou kèlkeswa bagay lòt la posede. Len rayi lòt, ou te wè sa te gentan twò ba pou ou, ou te wè sa pa t ran w, sa pa t klas ou. Fon ti vire do gade. Fon ti vire do gade. Gade anlè. Konnen gon Bondye ki egziste. Sa ki pi ba a, se menm bagay li ye avè w. Menm zantray yo, menm san, menm san nou genyen. Ok. E sa ki wè ke k ap viv an Ayiti, ki wè pou yo fè frè ak sè yo mal, yon jou, yo gen kou yo konn valè Ayiti. Yon jou yo menm ankò k ap al preche laverite. Yo menm ankò ki pral chèche konnen pou yo gen yon pi bèl peyi ke sa. Lè konsa, sa ki genyen ak sa k pa genyen nou vin fè yon sèl. Ok? M pote ti mesaj sa pou nou. M panse m pa p rete anpil. Donk, jis tande mesaj sa, pase l bay lòt frè w yo. Nou tout se menm. Di nou tout se menm. Nou se yon sèl Ayiti. Yon sèl drapo, yon sèl flanbo e n ap rive pi wo. Ok? Bye, se sèl sa m te ka di nou.